Talè la Kati, kisa ki sou ou la? M pa konprann ou. Kijan w pale avè m konsa? Fè m konprann, èske ou menm k ap peye o mwen menm k ap peye w? Manman! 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 Gade yon fanm je dòmi di. Manman! Manman! Non ou rive w ap dòmi manman! Manman! Manman, ou pa wè nan travay w ap dòmi konsa? Ay, kilè w pa la pitit mwen? Ti kasayann depi maten. M pa manje ti kasayann. E kokoye a ou te vann li? M vann li kredi manman. Manman, m al chache kòb la nan menm manman. Ti kasayann, jan m gen espwa la, ou konnen w ap vann kokoye a pou 50 goud. Menm si dlo soup nou ta fè ti kasayòl. Hein? Ou gen kè w al vann li kredi? Manman, m al chache kòb la demen manman. Ti kasayòl, an nou pale demen. Se pou di demen si Bondye vle. Paske, n ap viv nan yon tan kounye a ti kasayòl. Ou gen dwa dòmi ou pa leve. Moun mache tou mouri ti kasayòl. Se sa k fè, se pou di si Bondye vle pitit mwen. Menm ke demen, m ta mouri, toujou gen sa nan tèt ou. Depi w ap pale a nenpòt moun, demen si Dye vle. Wi manman. Al dèyè kòb la demen pitit mwen. Ah manman, ou grandi manman. Wi pitit mwen, wi, wi. Bon, mwen menm m kouche, kò m fè m mal ti kasayòl. Mwen espwa m te genyen, ou vin di m ou grangou. Ti kasayòl, ou wè nan lavi, fò w pase anpil mizè pou w reyisi ti kasayòl. Ou wè mwen menm avè w, n ap pran l jan Bondye vle l la ti kasayòl. Men sèl sa m konnen ti kasayòl, Bondye gon plan pou nou ti kasayòl. Sèlman, m ta renmen w fokis lè w rive Sendomeng, paske frè m nan ap voye chache nou kanmenm ti kasayòl. Ti kasayòl, menm ke n ap pran imilyasyon, n ap aji lafwa nou. Sèlman n ap kwè nan Bondye. Paske moun ki konn debloke a, delivre a, e l gen yon pòt ki ouvè tout, li gen yon kle ki ouvè tout pòt. Li rele Jezi de Nazarèt ti kasayòl. Manman, pèp malere pa janm fè mò. Pitit mwen, kote w jwenn kalte pawòl sa ou di a? E pa manti non, bèf malere pa janm fè femèl ti kasayòl. E mal li toujou fè. Manman, m grangou. On glas sèl non manman. Bon fouti kouche. Ay Bondye, sa m pral fè pou pitit la la? Men pitit mwen di m li grangou. M pa konn sa m ta fè. Vye grenn ido sa m ta rale l pou m ta al vann li. Yo pa p gen pri pou li. Men, m ap pran l kòmsi l te de. Pitit mwen, pran kouraj. Yon jou Bondye ap retire nou nan lasoufrans. E vre manman sa w di a. Paske apre lasoufrans se ladelivrans. Tande. Paske, ou wè la, lè nou rive kay bèlsè m nan, m pral fè tout travay pou li, menm pye l m ap lave pou li paske m bezwen viv ti kasayòl. Manman, fò nou kwè nan Bondye wi. Ti kasayòl, pitit mwen, sa w di nou e vre ti kasayòl. Mwen menm, m toujou kwè nan Bondye ti kasayòl. Menm ke m pa yon kretyèn k ap mache legliz, chita chofe ban anndan legliz, men m kwè nan Bondye ti kasayòl. Paske legliz kote m mache a ti kasayòl, se legliz katolik. E m kwè nan Bondye. Paske moun k ap delivre m nan, li rele Jezi de Nazarèt. E vre manman. Paske Bondye li menm l ap pale nan kè frè m nan. M di w, frè m nan gen pou l panse mizè n ap pase la ti kasayòl. Paske lè manman m te gwo vant frè m nan, se mwen ki te la avè l, ata li fè frè m nan. Se mwen ki te gadò. Jounen jodi a l pa ka imilye m, li pa ka abandone m ann Ayiti paske m malere. Se sa pou w konnen ti kasayòl. Wi manman. Paske yon moun ki gen bon kè pa ka ap soufri. Manman, mwen priye Bondye pou Bondye nou retire nou nan mizè sa nou gen la. Kasayòl. Ou tande, m toujou di w sa, chak lè kòk la chante, m di w, e konsa zanj nan syèl ap chante pou nou tou. Yo, cheri. Bebe. Sa w konnen, ou pa konnen pandan m t ap ale a, m te sou laptop la. Donk, gen yon patnè menm ki fè m jwenn yon travay. Men, nou gen pou n rive Etazini nan semèn k ap vini. Men m gon yon sè m ki Ayiti, yon grand sè m. Ou konprann? E li pi leve m depi piti. Donk, ou konnen, pa konn si mari w non. M pa ta renmen kite w pou kont ou. Non. M ta vle m ta nan sè m nan isi a, sa w di? Bon, si e sè w li ye, ou ka vin avè l. Men, èske sè w pa move moun, bagay sa? Bon, mwen menm, bon, m di w, bon, jan m ye, monchè, se li ki rete. Bon moun li ye. Wi. Epi, cheri, men sa m ap fè. Gon patnè m ki Ayiti. Bon, m avèk m Sendomeng. Donk, m ap pale avè l pou mwen, kòman l te ka jere sa pou mwen. Ou konprann paske, ou konnen, lanmou bèl, bagay, madanm ki ta nan menm kote la, ou konnen. Bon, m poze w yon kesyon, bebe. Èske se sè w la sèlman k ap vini? Bon, li gon ti pitit gason tou wi, men, ou konnen, kòm nou gen timoun bagay, ou kwè w ap renmen, w ap renmen. Paske m pa renmen timoun maledve. Ou konnen bebe m pa renmen timoun dezòd. Ou konnen nou gon ti sèvant ki konn jan timoun dezòd bagay sa. Fò w konprann nou tou. Konprann nou tou bebe. Sa w gen? Sa w gen? Sa k pase? Li ka yon moun k ap site non w. Men fè yon ti kouche non. Èske w vle dlo? Ok. Se sa pou konnen se ka sa yon. Paske yon moun ki gen bon kè pa ka soufri. Manman, mwen priye Bondye pou Bondye lodye nou nan mizè sa nou ye la. Tati! Wi, ma. Fi sa? Wi, madanm. Depi talè m ap rele w, ou pa janm reponn mwen. Oh, madanm, e travay m t ap travay? Talè la, Kati, kisa ki sou wou la? M pa konprann ou. Kijan w pale avè m konsa? Fè m konprann, èske ou menm k ap peye ou mwen menm k ap peye w? M fout di w konsa, rad ki sou a pa bon w ap pale kaka devan m nan la. Oh, oh, madanm. E travay m ap travay ansanm avè w wi. Oh, oh, pou kèk ti kòb la w ap derespekte m konsa w ap rele nan tèt mwen an. Oh, oh, madanm, pa fè m bagay sa.